fè m gras la. Epi tou, m ap pote kòb la pou nou. Maten an m gentan fè tout tchèk. Demen si Dye vle, pou m pote kòb la pou ti cheri doudou m nan, pou m ka libere l. Mwen rele l, mwen di ma chérie, ou manje? Li di yo te ban mwen, wi, pote kòb la pou mwen. M di enben oke prensès, m ap pote kòb la. Konbyen kòb yo te mande konsa? Yo te mande 100 000 dola. Kounye a mwen di mwen pa gen 100 000 dola non. Mwen negosye avè yo. Kounye a m di m ap bay 15 000. Kounye a la menm nan, yo di enben oke. Kounye a yo fè m pale avè l yè. Kounye a menm maten an, m ap fè tchèk pou m al pote lajan ale. Kounye a. Nan ki lekòl demwazèl la te ye? Li te lekòl lise Jak Roumen. Kounye a la menm, epi yo pran l. Mwen tande, li gen yon patnè, li te byen ansanm avèk li. Kounye a patnè a, ap plede rele l nan telefòn depi avan pou l vini. M tande l t al lakay patnè a. Kounye a la menm nan, pandan l t al kay patnè a, m tande patnè a te soule l, yo di m. Se sa kouzin mwen ap di m. Kounye a l ap plede rele l, li retounen monte, l al lakay li, m tande sou Dèlma. Kounye a mennen men sa yo remèt mwen. Kòman l rele? Kòman l rele? Rele Evelyne Sincère. Ma chérie, mouch ap kaka nan bouch ou chérie. Oh prensès mwen an. Ma chérie, ma beauté. Mèt mwen l. Kite m, kite m, kite m. Se konsa sa ye jan nap gade a mezanmi. Pa bliye abòne ak chanèl la pou n ka jwenn plis detay. Depi ki jou li disparèt? Depi jedi. Yo te mande nou 100 000 dola. Wi. A tout nou di n ap bay 15 000 dola, yo tiye l. Wi, yo tiye l. Ou rantre nan chan an. Ma princesse mwen ti sè. Li gen 22 zan. Se ane sa l fè filo? Wi, li fè filo, li pati konpoze nan filo cheri. Sa vle di nèg yo te kidnape li? Wi, yo kidnape l. Epi yo poko jwenn kòb la, yo vin tiye li, yo lage l la? Wi, mwen di yo depi se vre m ap pote kòb la vini, mwen ta pral pote kòb la ba yo demen si Dye vle, mwen ta pral voye l pa mon cash pou yo. Apa de 100 000 dola, yo te asepte 15 000 dola nan men w? Kounye a mwen asepte, yo asepte, yo di m konsa m mèt bay 15 000 goud, y ap lage l. 15 000 goud? Wi, kounye a m ap di demen si Dye vle m ap pote l pou yo.